Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Konn non an deja, se Frantz Tesse Bèze, di Nèg Melon an. M envite nou, envite yon zanmi w renmen paj la. Ou menm tou si w poko renmen l, m envite w al fè sa tou. Maten an se konsènan viris sa k ap fè aktyalite nan mond lan. Lè n ap gade, nou rive nan yon moman kote tout moun pè, la menm konfrè travay ou pa egzanp, ou ta wè ou nan difikilte pou w ta ba l lamen. Men m konnen solisyon an se nan men Bondye l ye. Ay se sèl Bondye ki ka di yon mo nan bagay sa k ap pase nan aktyèl, k ap pase nan mond lan la. Paske si yon seri de gran espesyalis ki gen nan domèn medsin nan, yo poko ka jwenn yon vaksen. Menm si moun yo gen nan yo ki trete, menm si gen bagay, men yo poko ka jwenn vaksen e yo poko ka bay sous prensipal ki koz moun yo ap enfekte konsa e ki koz moun yo ap mouri konsa. Men m konnen pi gwo e pi gran espesyalis la, se Bondye. Paske se li menm ki gen kontwòl mond lan. Malgre w ap frape estomak ou fè tout sa w ke w ap fè isit la, anba isi a isiba, ke li pa anyen, moun ki gen kontwòl mond lan, li rele Bondye. Paske se li menm ki pi gwo espesyalis, se li ki pi gwo medsen tou. Sa di se moman ou menm k ap priye. La gen yon kamyon k ap pase la, konnen m nan lari. Se moman ou menm k ap priye pou w aji pwòp. Se moman ou menm k ap priye, priye ak lafwa, paske Bondye nan mizèrikòd li, li konn fè moun gras. M panse li la va fè nou gras konsa. Pwoblèm sa k ap sakaje mond lan, ke l va, ke Bondye va di mo pa l pou nou. A di, lè pou w ap gade, yon pakèt epidemi k konn tonbe nan mond lan, ke yo jwenn, espesyalis yo jwenn yon vaksen, yo jwenn yon mwayen pou yo trete. Men n ap gade jounen jodi a la, tout sa k ap pase la yo, okenn espesyalis poko ka di men ki sa l ye, men ki sa l pa ye. Men m konnen pi gran espesyalis la, li se Bondye. E m konnen nan konpasyon ke l gen pou chak grenn moun, nan mizèrikòd ke l gen, ke l va rezoud pwoblèm sa a pou nou. Ke lemond va konnen se li menm ki Bondye, paske tout bagay mal ke y ap fè yo, tout bagay ke l te kont, ke se yo menm ki vin an aplikasyon jodi a. Tout bagay kote l te detwi Sodòm e Gomò, kote jounen jodi a se bagay sa yo ki vin alabri, se bagay sa yo ki vin alamòd. E m konnen peyi sa yo ki aplike lwa sa yo, ke ya va retire yo, ke ya fè tout moun chèche Bondye pou yo konnen se Bondye ki Bondye. Yo konnen aprè li menm, pa gen lòt. Paske nou menm lòm, menm si nou fè tout sa ke pou nou fè, men fò nou fè l avèk limit. Fò nou konnen Bondye se li menm ki Bondye. Si l te detwi Sodòm avèk Gomò pou yon seri de bagay ke l pa t renmen, ki pa t fè l plezi, m panse ke nou menm tou, sistèm sa yo, ke n a va retire yo nan nou. N a va retire yo lakay nou. Nou konn kiyès li ye, se Francès Emerse di Nèg Melon an. Envite yon zanmi w renmen paj la, ou menm tou ki pral gade videyo sa. Si w poko renmen paj la, fè sa. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.